Echèk, se yon jwèt ki jwe ak anpil entèlijans. Tabliye ki kenbe pyès yo rele echikye. Li gen 64 kazye, 32 kaz blan, 32 kaz nwa. Pou kòmanse, chak jwè gen nan men yo yon wa, yon rèn, de tou, de fou, de kavalye epi uit pyon. Objektif jwèt la se fè sibi ak moun ki anfas ou a yon echèk e mat, kote ke wa youn nan jwè yo nan yon sitiyasyon li pa ka sòti tèt li. Twa nèg sa yo se twa jwè, twa matcho, twa pleyè. Objektif yo se jwe echèk ak lanmou. Nenpòt fanm li ta ye, depi yo gen misyon pou ou, yo p ap pa enflije w yon echèk e mat. Misye rele Chilè. L ap travay nan klèb sa. Li se youn nan pyon sou echikye nèg yo. Se li k toujou bay nèg yo kontwòl tout bèl fanm ki frekante espas la. Konsa tou, Chilè s on nèg ki bay pwoblèm anpil. Li pa bezwen konn yon fanm pou l mande w fè lanmou. Pa mal. Kòman l pa mal la? Pou bon ti gason li ye, pou l pa mal la. Ki bagay sa? Yo konnen ou menm, ou toujou wè pou moun. Sa n ap fè la? W ap ouvri, m ap ouvri. Fè ou prale oubyen m prale? Mwen prale, m kite sa pou ou. M gentan gen twòp mouch kè. Antouka, m fè tchenndjè avè w toujou ap. E pa manti m ta swete w moun pa pran l. M pa kwè. De medam sa yo, yo gon sèl objektif. Vin nan klèb, vin chache bèl ti gason pou yo ka fè bòz sou rezo sosyo. Depi nou pral achte ankò, nou prale ok. Paske mwen, mwen pa prale. Nèg sou bò lan tèlman frekan. Li ta pèmèt li ranse avè m. Dapre nan kòl li wi. Ey, talè, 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 Biwo. Èske w ka di m sou konbyen biyè w ye la? Epi tou, bagay serye ou pa ka chire tout tab la ba nou? Non, ou pa konnen anyen ankò non. Si w pral pou kont ou wi. Ok, w ap reponn. Non, sou konbyen biyè w ye? Ay, ban m di w yon bagay. Wè si w ta sou la, tout moun nan klèb la ka mennen w lakay li, sof mwen menm. Cheri, pa gen moun ki ka bwè pase m. Wè avan yè m bwè 6 byè cho. Ok. Esa. Nan wout la pou kont mwen. Li seryez? M al pran moto. Li gen kòmanse sou Ashley. Oh, wè. Twa medam sa yo, yo vin nan klèb la pou la premyè fwa. Nan lide pou yo enjoy yo, bwè, bay ti blag, al lakay yo byen trankil. San rann kont, Chilè te gentan atire atansyon twa lòt nèg yo sou yo. Bon, bon, ou ap revoke m. Ou mèt ban mwen l. M ap kalote ou damou non lan. Tou kare m sou plas la. Deplase. Sou plas. W ap peye m, w ap peye Chepoun. M pa konn misye. Deplase. Zanmi deplase. M p ap deplase paske w pa peye m. Wè m pral tann ou deyò paske w pa peye m. M ap sezi tout boutèy ki la paske w pa peye m. Ann ale. Deplase, deplase la mesye. E sa pou m te fè vye travay ou a? E mete deyò la ou menm. Mete deyò. Travay. Nou menm ka byen peye moun yo vin pran bòs ou la. Pran bòs bòs ou la pale byen fò. Pran vye brezo nan kou. Mèt di sa w vle la. Se mwen menm ba yon jwèt. Misye rele Jeff. Se youn nan pyon ki trè enpòtan sou echikye nèg yo. Yo konsidere l kòm chevalye yo. Otomatikman Chilè fin atire atansyon yo sou yon sib, se Jeff ki responsab lokalizasyon chak grenn fanm pou l di kibò yo rete, kibò yo baze. Rezon ki fè nèg yo reyini la, se paske jodi a se mèkredi. Jeff te gentan di nèg yo chak mèkredi, medam yo nan espas la. Pandan nèg yo ap pale, medam yo vin parèt. Nèg yo tou ap fè plan kijan pou yo atake. Youn nan bagay nèg yo bliye, ou pa dwe janm souzestime advèsè w. Pandan y ap fè plan datak, Medam yo gentan fasilite tach la pou yo, paske yo te gentan sou men yo ke nèg yo pral atake depi avan yo fè plan. Nèg yo ki wè fi yo aji konsa, san pèdi tan yo atake, paske nan may yo, si fi yo aji konsa, se paske yo enterese. Men gen yon detay ki echape nèg yo, yo bliye si fi konn anvi jwe tou. Gran kesyon an se, ant medam yo ak mesye yo, kiyès ki pral sibi yon echèk e mat? Kounya, kòm tout jwè yo reyini, ke jwèt la kòmanse.